E mwen fè ti videyo sa jodi a, se paske mwen wè gen anpil pwoblèm nan mond lan, sitou nan kominote pa nou an, ki se kominote ayisyèn nan. E ke se swa nan mizik, ke se swa nan politik, ke se swa lè w ap pale de sosyete, eksetera. Ki pwoblèm mwen santi nou genyen? Mwen santi ke gen de konsèp k ap goumen ansanm, e de konsèp sa yo, yo trè frajil, anpil moun jwe sou yo, anpil moun pran woulib sou yo nan sans ke pou yo kapab tire pwofi yo, oubyen pou yo kapab enfliyanse yon gwoup de moun, eksetera. De kisa m vle pale avèk ou nan videyo a? M vin pale avèk ou pou kapab etabli diferans antre lidè avèk manipilatè. De mo sa yo, anpil moun toujou konfonn yo, men nan videyo jodi a, m pral eklèsi w, mwen pral di w egzakteman kisa l ye. Pa definisyon, yon lidè se yon moun ki ap enfliyanse yon gwoup de moun pou yon finalite. E, pa egzanp, jan n di an, pa definisyon, yon lidè se yon moun k ap lid oubyen se yon moun k ap mennen yon gwoup de moun, se yon moun k ap mennen yon asanble, se yon moun k ap mennen yon òganizasyon. Mentenan, ann gade manipilatè la. Yon manipilatè se yon moun ki ap egzèse de fonksyon manipilatris. E pou m ka fè w konprann pi byen, mwen pral pran objektif lidè lan e objektif manipilatè lan. Yon lidè, jan m te di an, se yon moun ki gen yon grann enfliyans sou yon gwoup de moun, yon asanble, yon peyi, yon òganizasyon, yon gwoup de pèsòn. Kounye a la, objektif lidè lan, pou kapab byen konprann, se enfliyanse gwoup de moun sa a pou kapab tire pwofi pou ekip la. Yon lidè, li kwè nan pwofi ekip la fè. Yon lidè, li pa gade tèt li sèlman, men li gade ekip la. Si ekip lan genyen, li konsidere se li menm ki genyen. Si ekip lan fè siksè, li konsidere siksè a, se li menm ki fè siksè a, paske se li menm k ap kòmande ekip la. Men sepandan, yon manipilatè, li se yon moun ki wè tèt li sèlman, li se yon moun ki vize pwofi pèsonèl, li se yon moun k ap fòse, k ap fòse, j'ai bien dit, li se yon moun k ap fòse gwoup l ap mennen an pou kapab fè siksè pou tèt pa l oubyen pou l kapab tire pwofi pèsonèl li. Nan sosyete ayisyèn nan jodi an, mwen wè gen anpil lidè ki rele tèt yo lidè, gen anpil moun ki rele tèt yo tou, y ap kondwi yon gwoup de moun an pansan ke se lidè yo ye. Mwen vin di w yon lidè se yon moun k ap enfliyanse. Se pa yon moun k ap enpoze dè opinyon pèsonèl, men se yon moun toutafè k ap enfliyanse. Se yon moun ki toujou la, k ap mete men nan pat lan, k ap montre ekip lan men kòman pou n fè l, an nou fè l, eksetera. Si ekip la ta rankontre difikilte, e li menm li la pou l motive, li la pou l ankouraje, li la pou l enfliyanse ekip lan atravè dè zakt ke l ap poze. Alò, nan tout sa mwen di jodi a, ou kapab etabli pou wè èske moun w ap rele lidè yo nan sosyete an, jan n di an, ke se swa nan politik, ke se swa legliz, ke se swa o travay, ke se swa nan kèlkeswa òganizasyon ke w ta ka ye, m panse ke apati de jodi an, lè w fin gade videyo sa a, w ap ka etabli diferans ki genyen antre yon lidè avèk yon manipilatè. Jan n di an, li trè fasil pou kapab dekouvri yon lidè avèk yon manipilatè. E diferans lan li trè senp. Lidè lan l ap toujou ankouraje, l ap toujou motive, lidè lan l ap toujou felisite lè ou fè bagay ki bon, e l ap toujou egzòte tou lè ou fè bagay ki pa bon. Sepandan, yon manipilatè, l ap toujou Sepandan, yon manipilatè, l ap toujou la, l ap toujou la pou kritike, l ap toujou la pou kritike sèlman, e li pa la pou ankouraje, li pa la pou apresye, li pa la tou pou kapab motive ekip lan, pou l kapab motive gwoup de moun ke l ap mennen yo. E yonn nan grenn bagay ki genyen, yonn nan faktè ki trè fò lakay yon manipilatè, se ke manipilatè lan, li wè pwofi tèt li sèlman, li wè benefis tèt li sèlman, li wè tèt li sèlman, li pa wè ekip la, li pa wè lòt moun yo, li wè tèt li sèlman. Nou ta kapab di, an konklizyon, yon lidè, li se yon moun k ap travay pou ekip li, e yon manipilatè, li se yon moun k ap travay pou l kapab tire pwofi pèsonèl li. Disons en un mot, yon manipilatè, li se yon moun ki egoyis. Antouka, e kòm nan sosyete pa nou an, mwen ap gade de nos jours tout voum se do, nou kapab imajine oubyen diferansye kiyès ki lidè avèk kiyès ki pa lidè. Yonn nan grenn bagay ke mwen konnen e mwen soulinye, e nan moman sa yo, vrè an li parèt pou fo e fo an li parèt pou vrè. E sèl yn choz ke j'en suis sûr, vrè an l ap toujou rete vrè e fo an l ap toujou rete fo. Anfèt, mwen di w mèsi paske w t ap gade videyo sa, si w twouve l enteresan, pa bliye like, pataje epi pa bliye follow paj la. Thank you so much guys for being here. Non pa m se Figens Désir. À la prochaine.